Mwen plen anpil cheri. Nangyèt. Wè jan vant mwen detire. Nou konn sa di fè maten. Nou konn sa di fè maten an. Di pran, al montre moun yo sa te fè maten an, tann mwen. Ann al montre moun yo sa te fè maten an. Wow. Ah, baby, w ale vit anpil, kyèt mesye. Oh. Genlè vant plen an k fè m pa ka bagay konsa, wi. Vant plen an se yon pwoblèm, wi. Tan pou m di nou sa Di te fè, m pral fè Di montre nou sa l te fè. Ann ale. Kisa w vle m montre w la? Sa w te fè m maten an. Sa w te fè m maten an. Li menm pou montre. Kisa w te fè maten an? Kisa lò te kouche atè a? Kote limyè yo? Limen limyè yo. Non, but nou pa bezwen limyè dèyè a, non. Chanm ti bebe a gen limyè, tou gen limyè ladan l, wi. M vle sa m vle. Non. E pa gwo limyè sa, monchè. Chanm ti bebe gen limyè l, wi. M pa janm sonje kote limyè. Ah, men ni. A pa li. Ou pa t konn si chanm ti bebe a te gen limyè ladan l? Talè, ban m limen limyè a. Chanm ti bebe a vini, wi, nou te kòmande li, li pran tan. Chanm ti bebe a fè 7 mwa. Nan. Nan vant. Oh non, li pa fè 7 tout tan sa. Non, 7 mwa. Konbyen mwa chanm ti bebe a pran pou yo pare? Plizyè mwa, cheri. Li pran plizyè mwa, men li pa pran tout mwa sa. Bagay kote bay limyè, kote limyè sa limen, baby. Sa se chanm ti bebe. On foto nou bezwen pou nou mete la. Men sa Di te fè. M kouche. Èske w wè papa kaka a ki sa l fè? Men, men. Men sa Di fè. Èske nou wè? Cheri! Epi l rele m konsa wi. Men ti bout da. Bon, wè kounye a la, bon, ok. Men, èske w wè jan l pa bon? M fon sèl sote wi. M chita atè a nan telefòn avèk yon avoka. Non, m t ap pale ak Erwin.